Le Top Vision Production ap salye nou tout k ap swiv chanèl la. Lè nou abòne a chanèl la, nou pataje l, nou ba nou yon ti pous like, se yon gwo sipò nou fè ak chanèl Le Top Vision Production. Epi m ap di nou mèsi davans. Chè konpatriyòt, depi pwoblèm ensekirite a kòmanse regle, wè pa wè, n ap lanse pwosesis elektoral la pou nou remèt pouvwa bay dirijan pèp ayisyen ap gen pou chwazi nan bon jan eleksyon. Depi jou mwen rantre kòm premye minis, mwen kòmanse pale ak tout moun, pati politik, sektè prive, sektè sendikal, sosyete sivil, òganizasyon popilè. Mwen te toujou vle e m ap kontinye chèche rekonsilye tout Ayisyen ki vle peyi nou an vanse. Mwen toujou angaje nan yon demach enklizyon. Nou pa nan eksklizyon, paske Ayiti bezwen tout pitit bòn volonte li yo, kit se sa ki isit, kit se sa ki lòt bò dlo, pou nou fè yon gwo konbit pou sòti peyi Dayiti a nan malsite. Frè m, sè m, gouvènman an te mande peyi zanmi nou yo pou yo vin bay fòs sekirite nou yo yon bourad pou konbat gang e fini ak fenomèn ensekirite a. Peyi Kenya aksepte misyon an. Mwen vle rasire tout moun, gouvènman an ap fè tout sa li kapab pou misyon sa a vini rapidman. Men annatandan, n ap fè anpil efò pou nou ranfòse kapasite entèvansyon tout fòs sekirite legal nou yo. Nou gen pou nou wè rezilta yo. M ap pwofite remèsye tout fòs de lòd nou yo pou pwofesyonalism yo, pou sanfwa yo, pou kouraj yo nan travay y ap fè lannuit kou lajounen pou bay popilasyon an sekirite. Gouvènman an fè anpil jefò pou ba yo plis mwayen, plis ekipman. Suivez-nous sur notre chaîne YouTube. Abonnez et partagez, s'il vous plaît. Merci. Le Top Vision Production ap remèsye nou tout ki te gade videyo sa e l ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè nou abòne avèk chanèl Le Top Vision Production, nou ankouraje l plis pou travay la fèt. Mèsi. À bientôt.